Fanm ou menm? Non, ou konnen konsa m ye mèt la. Men bèt, fanm yo pa rete tou lè m gen yo baz. Yo pa rete. Wi, l ap chèche toutan menm. Ou genlè pa jènjan tou. Non, pa kesyon pa jènjan. Non, fò konn koze, fò konn koze. Non. Ou toujou di m ou rankontre fanm, jamè bon. Sa k fè sa? Fò ou ta mande m ki rezon, baz. Toujou gen yon rezon. Ki rezon li ye? Fanm yo sou kòb yo ye. Non. Non, ou konnen bagay yo se konsa yo ye. Si pou gen fanm nan, fò gen bras lanmou, fò ka depanse. Men jan ba yo, la pa menm jwenn fanm nan ba l kòb non. Oh. Ou ka fè fanm nan wè ou ou son mawozo wi baz. Non, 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 non. Non, monchè. Non. Moun nan gen yon 3 zan. Ou rankontre li, sa pral depann nou planifye epi si gen kòb ap tonbe. Se sa. E kòb la ou fè l ou menm. Ebyen, fanm yo pa egare baz. Medam yo annik rive, rive kòb, san konn anyen. Konn ba yo. Baz, kòm jodi e wikenn nan, m pran de yon ti dòz kanmenm. Kote w ap fè la ou menm? Se bò lari a m ap fè. Kote sa m kwaze a m ap pran. Ok, an ale non. Mwen m ap rete la. Men mwen. Ya. Ok, kolonn. N ap pale? Yeah. Ya baz mwen, anfòm. Yon bèl, bèl manmi. Bonswa bèl madam. Bonswa. Sa va? Sa va. Oh. Alon bèl demwazèl, m ta renmen gen nimewo w wi, m pa konn si sa ap deranje w. Nimewo telefòn mwen w ta renmen genyen? Wi, wi bèl cheri, m ta renmen gen nimewo telefòn ou, yon bèl moun tankou w. Men m kanpe la, poukisa w pa mande m ki pwoblèm mwen, sa m genyen, bay sa yo, kijan m ye? Ou nèke parèt tousuit Men cheri, fò m ta pale avè w pou m te ka konn pwoblèm ou, fò m te ka pale avè w. Non, pa nèke parèt ou mande nimewo telefòn mwen. Men li ka enterese m pou Se li ki enterese w. Fò m ta gen nimewo telefòn ou. E si m ba w nimewo telefòn nan, w ap tou pran nimewo telefòn nan epi pa gen ki enterese w ankò? Non, w ap enterese m, fò m pale avè w. Si e mwen ki enterese w dabò, gen pou mande m, ou mwen kanpe la, bon moman, kisa w gen, yon moun w ap tann, ki pwoblèm ou, nan ki fason m ka ede w? Epi kounye a mwen menm menm m ap pale avè w. M kanpe la lontan, ak yon zanmi mwen ye. Ak yon zanmi mwen ye, epi nou kanpe la, epi gen yon moun ki rele l la l kote l, epi l mete m kanpe ap tann li la, m pa ka ale pou kont mwen paske m gen pwoblèm nan zye m, mwen pa wè, m pa ka ale pou kont mwen, m pa konn se pou m fè anwo, se pou m fè anba, m pa wè. Non, m gen pwoblèm nan zye, wi. Waw! Oh! M te konnen se yon moun bay, ou gen pwoblèm nan zye w. Gade ki mesye a imilye m mesye. Non. Wala, w atè pran blag sa. Oh! Pa tounen menm baz. Blag tout bon baz. Ki blag li la? Mesye, se fòm chèche fanm. M pran avèg. Kòman w pran avèg la? Gen yon bèl fanm k ap anlè la baz. Bon, lè m mande fanm nan nimewo telefòn, ou konnen yon nèg hat m ye, m pa nan koze. M annik rive, m mande l, m salye l, bagay sa yo. Bèl fanm wi baz. M mande nimewo telefòn li. A fanm nan voye m anlè. Men m konnen paske li wè m pa, li ka pa renmen m bagay sa yo. E poutan fanm nan ap di bon poukisa m ap mande l, e pou m ede l nan sans, men m konnen bay kòb, ou konnen mwen menm m pa fè kòb. Ya, ya, ya. Fanm nan avèg. Lè l di m yon moun avèg li ye, yon demwazèl ki mete l kanpe l la, li pa ka al lakay li pou kò l. Oh non monchè, vakabon w ye monchè. Non monchè. Men sa m fè w avèg? Non, ou sipoze ede dam nan, akonpanye l, mande l direksyon lakay li. Non monchè men, kote w wè l la menm? Ah, vakabon w ye monchè. Oh, oh. Vakabon. Al chèche l ou menm si w bezwen avè l. Moun imilye, lè moun malad nan peyi sa se imilyasyon li ye bro, gade. Bonswa sè. Bonswa madam. Bonswa mesye. Kòman w ye? Mwen byen wi. Kòman w ye? M ap ba lamen wi. Kòman w ye? Anfòm wi avèk Jezi. Kòman m ka ede w silvouplè? E, m gon zanmi m ki te avè m talè a la, li pase. Oh ok, mesye sa sot imilye m la wi. Paske li nèke parèt li mande m telefòn mwen epi mwen di l konsa poukisa l pa mande m kòman m ye, kisa m gen nan ki fason l ka ede m. Epi li imilye m paske m di l mwen pa wè epi li vire l ale epi l tchipe li di gade w vye avèg bagay sa yo. Vakabon, e ki kote w, men men pwoblèm pou mennen w nenpòt kote w prale a. Ki kote w prale? Mèsi anpil wi, Bondye ap beni w. Yon zanmi mwen ye wi, l al kote yon moun epi kounye a la, epi li kite m, li di m l ap vin chèche m, men m pa ka ale pou kont mwen, m konn direksyon lakay mwen wi. Ki nimewo kay la? Ki nimewo kay la? M konnen l wi, m ap ba ou l wi, ou mèt ann ale wi. Ki nimewo a? Enben di m li non. M ap ba ou l wi. Ban m nimewo a, ban m nimewo a. Wi, se 06 06 47. 06 47? Wi. An, an, enben, tou pre ka vakabon wi, e ou prale? Wi. Wi, an, an, ann ale non. Bondye ap beni w. Wi, non pa gen pwoblèm. Atansyon, ou pa pral. Se yon avèg ou ye, e ou misye imilye w li kite w? Wi, paske mwen pa wè a wi. Vakabon wi. Lè moun malad yo imilye w anpil wi. E, men fanm nan wi. Men avèg la. Men avèg la. Zanmi m nan? E, ay zanmi m nan. Zanmi m nan se? E, zanmi m nan. Mesye sot ban imilyasyon an. Wi. Ou renmen lavi sa? Lè w imilye moun, ou pa konn sa Bondye rezève. Pa rete pale avè l. Moun pa imilye. Pa rete pale avè l. Ann ale. Non, ban m di w yon bagay, m pa avèg. Ou pa avèg? Non, m pa avèg. M pa avèg non. Oh! La misye, men kote l kanpe, m pa avèg.